Ebyen, chers auditeurs, nou konnen ke Ayiti p ap peri. Nou konnen ke Ayiti p ap peri. Poukisa? Paske le Très-Haut avèk nou. Kreyatè a avèk nou. Se depi nan kòmansman an, se depi nan kreyasyon menm ke Bondye te pran gwo desizyon sa pou li te plante pitit pa l yo ke li rele Ayisyen anndan zile ki rele Ayiti a. Tè sa, se pou nou ke li ye. Se pou nou ke Bondye te kite l, e Bondye ki te plante nou an p ap kite ankenn moun retire nou ladan l. Bondye p ap kite ankenn moun ekstèmine nou sou tè sa a ki rele Ayiti a. Yo ap eseye, wi, men sa p ap kapab fèt, paske sa se volonte Bondye menm. Ankò, non pa m se Dominique, nou ap tande Voix de Israël, e jounen jodi a, nou ap kontinye pale de Izrayèl. Nou ap kontinye pale de nasyon sa a ke Bondye te di ke li ap fè tounen yon gran nasyon. Sa, se travay Bondye menm. Sa, se pwomès ke Bondye te fè nou depi lè Abraram te sou tè a. Bondye te pwomèt nou sa depi lontan lontan, e Bondye pa nou an se yon Bondye ki toujou kenbe mo l. Bondye pa nou an pa yon Bondye ki janm nan bay manti. Li pa kapab bay manti. Li se yon Bondye ki vivan e li toujou kenbe mo l. Se nou menm, pitit li yo, ki pa t kenbe mo pa nou. Paske kontra te siyen depi sou mòn Sinayi an, zansèt nou yo te siyen yon kontra avèk Kreyatè a. Nou te di Kreyatè a konsa, ke si li fè yon Bondye pou nou, si li aksepte nou kòm pèp pa l la menm, nou menm nou ap obeyi l, nou ap obeyi tout lwa l yo, tout kòmandman l yo. Se pwomèt sa a ke nou te fè l, e lè li te pwomèt nou ke li t ap yon Bondye pou nou an, li te kenbe mo l. Li te pèmèt nou kite Lejip. Li te achte nou anba esklavaj. Apre li te ba nou yon moso tè, li te fè nou tounen yon gran nasyon, e nasyon sa a ke li te fè zansèt nou yo tounen, ki rele Izrayèl la, nasyon sa a li te beni. Nasyon sa a te tounen yon gran nasyon vre. Men kisa ki vin rive? Lemoman ke vant nou vin twò plen, lemoman ke bagay yo mache twò byen pou nou, nou bliye Kreyatè ki te fòme nou an. Nou bliye Sovè ki te achte nou an, ki te sove nou an, e nou kòmanse mache dèyè fo dye. Nou kòmanse mache dèyè sa ki pa Dye menm. E Bondye te di nou nan Detewonòm 28, si nou pa obeyi avè l, men tout malediksyon ki ap rive nou. E byen si, lè nou gade Ayiti, nou wè ke tout malediksyon sa yo te tonbe sou nou nèt, san eksepsyon. Enben, nou pral li de pwomèt la, nou pral li enpe, nou pral fè de twa lekti tou piti konsène zansèt nou yo, pou nou wè kisa ke Bondye te di, men kisa ke nou menm te di, e pou nou wè ki plan ke Bondye genyen pou nou. Ankò, Detewonòm 6, vèsè 4 toujou fè nou konnen ke nou gen yon sèl Kreyatè. Se te youn. Se pa twa, se pa de, se te youn. E Kreyatè pa nou an, li viv etènèlman. Li pa kapab mouri. Bondye pa t janm te vin mouri pou ou. Sa se mansonj ke nou ap repete. Pitit li a, mesaje l la, moun ke li te anwente a, pwofèt la, moun ke li ba nou, ki pou sèvi nou wa, moun ke li rele prens la, ke nou rele Mesi a, se li menm, premye pitit Bondye a, ke nou te touye. Paske nou te rejte l. E lè nou te rejte l la, sa senbolize nou te rejte Bondye. Nou te rejte pawòl Bondye. Paske pitit li a reprezante tout sa Papa ye nèt. Tout sa Papa vle nèt. Se pitit la ki reprezantan l sou tè a, se pitit la ki reprezantan l konsène nou menm, avèk nou menm. Ebyen, lè nou rejte pitit la, nou pran l, nou touye l, nou rejte Bondye. E lè w rejte Bondye, m pa bezwen di w, salè peche se lanmò. Lè nou rejte pitit la, nou rejte pawòl Bondye, nou deklare ke nou pa vle viv, nou chwazi lanmò. Ebyen, an nou pran premye pa pou nou retounen avèk Bondye, pou nou retounen anba limyè pawòl Bondye, pou Bondye kapab aksepte nou ankò. Pou Bondye kapab pèmèt nou tounen pèp li a ankò. Ebyen, an nou pran, nou deja konnen ke Bondye te pwomèt Abraram, lè li te chanje non Abraram nan, li te di Abraram ke ou ap tounen ou pè de plizyè nasyon. Nou chonje ke non l se te Abram. Abram se yon mo leve ou mo ebre ki vle di papa m egzòlte. Se non sa a ke papa Abraram, ki rele Tera, te ba li. Papa Abraram sa a, li te yon gran nèg nan vil la. Li te alatèt ame Nimwòd yo. Abraram te deja fèt nan yon gran fanmi ki te gen anpil lajan deja. Pliske papa Abraram te trè wo devan zye Nimwòd, papa Abraram te rele pitit li a Abram. Abram, ki vle di papa m egzòlte. Lè Bondye te vin pale avèk Abraram, pou li te di Abraram ke se ou menm ke mwen chwazi. Se nan ou menm ke pèp mwen an ap soti. Li te chanje non Abram. Li vin rele l Abraam. E kisa Abraam vle di? Li vle di Bondye fè papa m egzòlte. E li vle di père de plusieurs nations. E se sa ke nou wè menm, se sa ke Abraram viv menm. Li viv tankou yon òm, yon nonm ke Bondye menm mete byen wo, ke Bondye menm egzòlte. E Abraram se yon pè de plizyè nasyon. Anpil nan nou pa konn sa, men Ichmayèl se pitit Abraram li ye tou. Ichmayèl se li menm ki papa tout Mozlem yo. Anpil moun pa konnen ke Izaou, marasa Jakòb la, se pitit Abraram li ye tou. Se nan ren Abraram li soti tou. Ebyen, Izaou, marasa Jakòb la, gen anpil nasyon ki soti nan li menm tou. Anpil nan nasyon Lewòp yo soti nan Ezaou. Ebyen, nou wè ke Bondye te kenbe mo l avèk Abraram. Jodi a, se tout tè a nèt ki beni akoz de Abraram, paske pifò pèp ki sou tè a, yo gen san Abraram nan yo. Si se pa pa Jakòb ki tounen Izrayèl, se pa Ezaou ki tounen bokou de nasyon, sitou anndan Lewòp. E se pa Ismayèl ki tounen anpil nasyon, anpil nan nasyon mozlòm yo. E nou sonje Abraram te marye avèk yon Ejipsyen ki rele Ketoura, ki vle di ke gen, se pa sèl Izrayèl sèlman kòm yon nasyon anndan Afrik ki soti nan Abraram. Men pa Ketoura, gen de lòt nasyon de nwa ki pa pitit Jakòb ki soti nan Abraram tou. Bondye toujou kenbe mo l. Abraram te tounen yon papa pou anpil nasyon. Men, se pa tout nan nasyon yo ki te eritye benediksyon espesyal ke Bondye te mete apa pou Abraram nan. Lè li te di Abraram ke l ap fè soti nan li yon pèp ki ap sou tout lòt pèp yo, yon nasyon ki ap sou tout lòt nasyon yo, Bondye t ap pale de Izrayèl. Li pa t ap pale de Ismayèl. Li pa t ap pale de nasyon mozlòm yo, non. Li pa t ap pale de Ezaou, nasyon Lewòp yo, non. Li t ap pale de Jakòb. Li t ap pale de Izrayèl. Pèp sa a ki jounen jodi a, ki gaye nan tout kat kwen lemonn. E dapre pwofesi, e nou jwenn pwofesi sa yo nan bouch tout pwofèt Bondye yo. Men, premye wè ke nou wè malediksyon sa yo, se nan Detewonòm 28, dapre pwofesi, nou gaye nan tout lemonn, e tout kote pitit Izrayèl yo ye, se yo menm ki pi ba. Lòt nasyon ki ap viv pami yo a pi wo pase yo. Poukisa? Paske nou bay Bondye do. Kisa pou nou fè pou nou jwenn favè ankò? Retounen avèk Bondye. Se pou nou bay Kreyatè a fas nou. Tout otan ke sa poko fèt, lòt nasyon yo ap kontinye kenbe nou anba kòd. Lòt nasyon yo ap kontinye devore nou. Eben, an nou kòmanse jodi a avèk Jenèz 28. Bondye te deja fè pwomès la avèk Abraram. Lè premye pitit Abraram te fèt la, Ismayèl, Bondye te di Abraram ke non, pwomès la p ap pase avèk Ismayèl, li p ap pase avèk Mozlem yo, non. Li ap pase avèk Izarak. Izarak kounye la vin fèt. Lè Izarak vin fèt, Bondye, menm Izarak pou tèt pa l, se yon lòm li ye, li te panse se te nòmal pou se Izaou, pitit gason ki te soti anvan an, se li menm ki te gen dwa pou l te jwenn pwomès la. Men Bondye te gen lòt plan. Plan Bondye se te pou Jakòb. Izaou pa t jwenn pwomès la, li vin pase avèk Jakòb. E se Jakòb menm ke Bondye te vin jwenn li pou li di l ke li ap fè li menm tounen nasyon sa a ki pral yon jou domine lemonn antye nèt. An nou li nan Jenèz 28, vèsè 10, pou nou wè premye kote ke Jakòb te kòmanse wè kisa ke li menm reprezante pou Bondye. E premye fwa ke Jakòb kòmanse pran nan bon konsyans li kisa ki rele krentif pou Kreyatè a. Jenèz 28, vèsè 10, nou ap li nan Bib lang manman nou an, lang papa nou an, nan Bib kreyòl la. Si w gen fransè a, sa bon pou ou, men se kreyòl la ki lang nou, fransè a se pa lang ki ini nou an ke li ye non. Fransè a se lang ki divize nou an. Nou ap li l nan lang ki fè tout Ayisyen ou sèl la, kreyòl. Jenèz 28, vèsè 10. Jakòb kite Bècheba, li pati pou Karan. L arive yon kote, li rete pase nwit la la, paske solèy te fin kouche. Li pran yon wòch sèvi l zòrye, epi li kouche atè a konsa pou l dòmi. Li fè yon rèv. Li reve li wè yon nechèl ki te kanpe de pye l atè ak tèt li pèdi nan syèl la. Zanj Bondye yo t ap moute desann sou nechèl la, epi li wè Kreyatè a kanpe anwo nechèl la. Kreyatè a t ap di. Se mwen menm, Kreyatè a, Bondye Abraram, zansèt ou, ak Bondye Izarak. Ou wè tè kote ou kouche a? M ap ba ou l pou ou menm ansanm ak tout pitit pitit ou yo. Pitit pitit ou yo pral menm kantite ak grenn pousyè ki sou latè. Yo pral gaye nan tout direksyon, lès, lwès, nò, sid. Ou menm ak tout pitit pitit ou yo, nou pral tounen yon benediksyon pou tout moun ki sou latè. Pa bliye, m ap toujou la avèk ou. M ap voye je sou ou kote ou pase. M ap fè ou tounen nan peyi sa a, paske mwen p ap lage ou san m pa fè tout sa mwen sot di ou la. Jakòb leve nan dòmi an, li di, Wè pa wè, Kreyatè a isit la! Mwen pa t konn sa! Misye vin pè, li di, Isit la se yon kote ki pou moun respekte. Se pa lòt bagay, isit la se kay Bondye ak pòt syèl la. Jakòb leve byen bonè. Li pran wòch li te fè sèvi l zòrye a, li plante l tankou yon bon tè. Li vide lwil sou li pou mete l apa pou Bondye. Li rele kote sa a Betèl. Avan sa, lavil la te rele Louz. Jakòb fè yon pwomès bay Kreyatè a, li di, Si Bondye toujou kanpe avèk mwen, si li voye je sou mwen nan tout vwayaj sa a m ap fè a, si li ban m manje pou m manje ak rad pou m met sou mwen, si l fè m tounen ak kè poze lakay papa m, Kreyatè a va Bondye m vre. Wòch sa a mwen plante nan tè tankou bon lan va sèvi kay pou Bondye. M a ba ou yon dizyèm nan tou sa ou va ban mwen. M a ba ou yon dizyèm nan tout sa ou va ban mwen. Chers auditeurs, sa a se ou vizyon ke anpil nan nou konnen anpil. Sa a se premye kote, youn nan premye kote yo, byensi, ke nou wè ke Bondye vin pale avèk Jakòb menm. Li vin pale avè l nan dòmi, nan yon vizyon. E nan dòmi sa a, li fè Jakòb yon pwomès. Ann nou li l ankò, e fwa sa a, m ap bay plis detay sou li, plis esplikasyon sou li, pou nou kapab konprann pi byen sa nou sot li a. Vizyon Jakòb nan Betèl la, e nou wè nan pasaj sa a, Jakòb di, Se la ki pòt syèl la. Nan tè kote li te ye a menm, Jakòb deklare ke se la ki pòt syèl la. Pou antre nan syèl la, se sou tè sa a pou pase, se la pòtay la ye. E li rele zòn nan Bètèl. Mo Bètèl la se yon mo ebre ki vle di kay de El. Bet siyifi kay, El siyifi Bondye. Li menm ki pwisan an, an palan de Bondye. Eben, Bètèl se kay li menm ki pwisan an. Se kay Bondye. Bètèl se yon mo ebre ki vle di kay Bondye. Ann nou li l ankò pou nou kapab konprann li pi byen. Jenèz 28, vèsè 10. Sa se lè Izarak te gentan beni Jakòb. Izaou, marasa Jakòb la, te pran desizyon pou l te touye Jakòb akoz de benediksyon sa a, manman Jakòb te di Jakòb pou li kouri leve ale. Ok, ann nou pran ankò menm pasaj la nan Jenèz 28, vèsè 10. Sa se lè Jakòb te nan wout. Jakòb kite Bècheba, li pati pou Karan. Li rive yon kote, li rete pase nwit la la, paske solèy te fin kouche. Li pran yon wòch sèvi l zòrye, epi li kouche atè a konsa pou l dòmi. Eben, sa se lè Jakòb te fin kite Bècheba, nou aprann nan lòt pasaj yo ke kote sa ke Jakòb te dòmi an, se la menm ke Salomon te bati tanp Bondye a. Se la menm ke Salomon te bati kay Bondye a. Menm kote sa a ke Jakòb te pase rèv la, te fè rèv la. E nou li nan lòt pasaj kote ke Abraram te pase sou tè sa tou. E lè Abraram te pase sou tè sa, li te bati yon lotèl sou li, e li te rele non Bondye lè li te fè sakrifis sou lotèl la. Kote sa, se yon kote ki rele Mòn Moriah. Mòn Moriah. An nou kontinye. Li pran yon wòch sèvi l zòrye, epi li kouche atè a konsa pou l dòmi. Li fè yon rèv, li reve li wè yon nechèl ki te kanpe de pye l atè ak tèt li pèdi nan syèl la. Jakòb dòmi, li reve, li wè yon nechèl, yon ladder. Nou tout nou konnen kisa nechèl la ye, se bagay sa ke ou mete pou monte sou do ou kay, oubyen pou monte pi wo kote ou prale a. Eben, nan dòmi, Jakòb wè yon nechèl. Nechèl sa te gen tou de pye l atè, men tèt li te nan syèl la. Sa vle di ke nechèl la te monte byen wo jiskaske li rive anndan syèl la menm. Zanj yo t ap moute desann sou nechèl la. Zanj yo t ap moute desann sou nechèl la. Epi li wè Kreyatè a kanpe anwo nechèl la. So, anj yo, anj Bondye yo, ap monte nechèl la, yo ap desann. Kiyès ki alatèt nechèl la? Se Bondye menm. Tout rèv gen yon signifikans. E lè yo soti nan Bondye, signifikans lan enpòtan. Kisa ke nou ap li la? Kisa sa senbolize? Nechèl la signifikans li, se chemen an pou nou fè pou nou ale nan syèl la. E poukisa Jakòb wè anj yo ap monte, ap desann nan syèl la? Anj yo senbolize nou menm, pitit Bondye yo, espesyalman pitit Izrayèl yo, pitit Abraram sa yo. Men, se pa tout non. Se Bondye ki te kreye Lisifè tou. Men kisa ke Bondye rezève pou Lisifè? Pèdisyon. Lanfè. Li rezève pou Lisifè pou li ekstèmine l, pou li pa egziste ankò. Konsa tou, se Bondye ki te kreye Adan. E Kayen soti nan Adan. Men kisa ke Bondye rezève pou Kayen? Lanfè. Se pa paske ou se yon moun ki vle di ke Bondye p ap pini w pou zak ke ou fè sou tè a. Si w fè byen, li rezève syèl la pou ou, men si w fè mal, ou pral boule nan lanfè. Si w fè mal, gon lè ki ap vini ke li ap detwi w nèt, ke ou p ap egziste ankò. Li ap tankou ou pa t janm te egziste menm. So, moun ke Jakòb wè ki ap monte desann nan nechèl la, se moun sa yo ki kwè nan pawòl Bondye, ki kwè nan tout pawòl ke Bondye te bay pwofèt yo, moun ki obeyi avèk pawòl sa yo. Moun ki kenbe pawòl li yo, se moun sa yo ki ap monte nan nechèl la pou yo ale nan syèl. E kisa syèl la senbolize? Syèl la se nenpòt kote ke Bondye ye. Syèl la se yon mo ki gen plizyè signifikasyon. Youn nan signifikasyon yo, nou konnen trè byen. Nou di ke etwal yo nan syèl. Lalin nan, solèy la, se nan syèl la yo ye. Sa se youn nan signifikasyon. Ou lòt signifikans de syèl, Se kote espirityèl ke Bondye ye a. Kote espirityèl ke Bondye ye a, nou rele sa syèl tou. Men gen lòt signifikans, gen yon lòt signifikans ki trè enpòtan pou nou. Syèl la se tout kote ke Bondye ye nèt. Kit li ta anwo pami etwal yo, kit li ta nan lye espirityèl apa pou li a. E lè Bondye sou tè a, kit li sou tè a tou. Lè Bondye sou tè a, kote ke Bondye ye a, la se syèl la ke li ye tou. La se pi bon kote pou ou menm, mwen menm nou ye tou. Prè Bondye, kote Bondye ye a. E se sa ke Jakòb te wè nan rèv la. Nechèl la, se pa yon nechèl ki te pi wo ke yon seri de bilding ke w ap wè sou tè a, non, non. Se yon rèv ke Jakòb t ap fè. Se pa yon nechèl ki ap soti la ki pral nan lalin nan. Non. Ankò se yon rèv, sa se yon senbòl ke li ye. Nechèl sa, se li menm ki senbolize chemen an, wout la pou antre nan syèl la, pou antre kote Bondye ye a. Pou nou menm, kote sa li ap sou tè a. Se sa ke pwofèt yo pwomèt nou. Se sa ke pawòl Bondye pwomèt nou. Mesi a di nou lè nou priye, pou nou priye pou wayòm nan vini. Li ap vini, li ap etabli sou tè a. Jan, nan Apokalips 21, li di nou ke Bondye menm ap sou pòtay li. Li ap sou twòn li, pou m di pi byen. Lè wayòm nan vini, wayòm nan ap vini avèk Bondye. Nan Jan 14, vèsè 1 ak 3, Mesi a te pwomèt nou ke li pral prepare yon kote. E li di nou poukisa l ap prepare l, poutèt pou kote li ap ye a, la nou menm nou ap ye tou. Li pral prepare syèl la, li pral prepare Nouvo Jerizalèm. Li pral prepare l. Se sa ke nou li nan Jan 14. Nan Apokalips 21, Jan wè Nouvo Jerizalèm. Li wè syèl la ke Mesi a avèk Bondye t ap prepare a. Li wè l tou prepare. E li wè Nouvo Jerizalèm sa, syèl sa ki tou prepare a, li wè l soti nan syèl la, li desann sou tè a. Nouvo Jerizalèm desann sou tè a tou prepare. Pwomès ke Bondye, ke Mesi a te fè nan Jan 14, vèsè premye a vèsè 3, ke li ta prepare yon plas la, plas ke li prepare a desann sou tè a, tou prepare. Li kenbe pawòl li. Li di w li ta pral prepare l. Li fin prepare l, kounye la, Nouvo Jerizalèm desann sou tè a avèk Mesi a, avèk Bondye menm. Kounye la, syèl la, sa nou rele heaven, li vin sou tè a. Paske Bondye anndan Nouvo Jerizalèm. Bondye anndan tanp li an sou tè a. Se vizyon sa a ke Bondye te bay papa nou Jakòb. Li montre l kote ke zanj yo ki senbolize pitit Jakòb yo, espesyalman, avèk sa ke Bondye chwazi yo, se yo menm ke Jakòb wè ki ap monte desann nechèl la, nechèl ki rive nan syèl la. Se yo menm ke Jakòb wè ki ap antre soti nan wayòm Bondye ki sou tè a. So pwofesi sa ye. Jakòb wè kisa ki pral rive toutalè konsa. Li poko rive non. Wayòm Bondye a poko sou tè a non. Si wayòm Bondye te sou tè a, tout mechanste ke w wè anndan lemonn antye a, ou pa t ap wè yo. Kote nasyon yo ta gen dwa pou yo antre anndan Ayiti fè sa yo pou pi pito, vyole pitit nou, vòlè tout resous mineral nou, mete nou anba kòd, fè nou pase mizè. Kote w ta wè sa si wayòm Bondye a te etabli? Si wayòm Bondye a te etabli, nasyon mechan yo, tankou anpil nan nasyon Lewòp yo, yo pa t ap janm gen pouvwa pou yo kontinye ap mache toupatou olemonn ap kraze lòt nasyon. Etazini pa t ap gen dwa pou yo antre anndan Irak pou yo kraze pèp la alèz konsa. Wayòm Bondye a t ap anpeche sa. Pèp Bondye a, Bondye t ap travay avè l pou li anpeche sa. Kiyès ki pèp Bondye a? Ki wayòm? Wayòm Izrayèl la ki pral sou tè a lè wayòm Bondye a desann. Li ap etabli wayòm nan, nan tout wayòm gen yon pèp. Pèp ki ap pibliye wayòm nan se Izrayèl. Pitit pitit Jakòb yo, ki soti nan ren Jakòb menm yo. Se Izrayèl ki ap pi pwisan etan ou nasyon sou tè a. E lè wayòm Bondye sou tè a, lè li etabli pèp li a sou tè a, li fòme yo, li rasanble yo, li fè yo tounen yon nasyon ankò, li fè yo tounen yon gran wayòm ankò. Lè sa a, lòt nasyon yo pral anba Izrayèl. Lè sa a, Etazini p ap kapab antre pou l kraze Irak ankò. Izrayèl ap anpeche l. Lè sa a, Lafrans p ap kapab antre anndan Afrik pou li kraze brize ankò. Lè sa a, NATO p ap kapab antre anndan Libiya pou li kraze pèp libiyen yo ankò. Lè sa a, nasyon Lewòp yo p ap kapab fè zak ke yo ap fè nan Lasiri a ankò. Lè sa a, Venezwela p ap pase mizè ke li ap pase a ankò. Sourinam, pèp li a p ap soufri ankò. Nasyon de Afriken yo p ap nan mizè ankò. Lè sa a, payen yo p ap nan pouvwa ankò. Wayòm Bondye poko sou tè a, paske se nasyon payen yo ki an pouvwa. Se wayòm pa yo ki ap mache kraze brize. Men wayòm Bondye a li ap vini. E se avèk pitit Jakòb yo ke Bondye ap fè wayòm ni an menm, ap fòme wayòm ni an menm. E se sa Jakòb wè nan vizyon an. Li wè yon vizyon kote ke wayòm Bondye a sou tè a, kote ke pitit li yo ap antre soti anndan wayòm nan. Wayòm nan, kote ke Bondye ye a, syèl ki sou latè a, li wè pitit li yo ap antre soti anndan wayòm nan. Ann nou reprann ankò pou nou kapab konprann byen. Jenèz 28, vèsè 10. Jakòb kite Bècheba, li pati pou Karan, li rive yon kote, li rete pase nwit la la, paske solèy te fin kouche. Li pran yon wòch sèvi l zòrye, epi li kouche atè a konsa pou l dòmi. Li fè yon rèv. Li reve li wè yon nechèl ki te kanpe de pye l atè ak tèt li pèdi nan syèl la. Zanj Bondye yo t ap moute desann sou nechèl la. Epi li wè Kreyatè a kanpe anwo nechèl la. Kreyatè a t ap di, Se mwen menm, Kreyatè a, Bondye Abraram, zansèt ou, ak Bondye Izarak. Ou wè tè kote ou kouche a, m ap ba ou l pou ou menm ansanm ak tout pitit pitit ou yo. Pitit pitit ou yo pral menm kantite ak grenn pousyè ki sou latè. Yo pral gaye nan tout direksyon, lès, lwès, nò, sid. Ki moun ki te alatèt nechèl la? Se te Bondye! Sa vle di, ki moun ki te anndan wayòm nan? Se te Bondye. Jakòb wè Bondye nan syèl la, li wè Bondye anndan wayòm li an, anndan lakay li, sou tè a. E Bondye pale avè l. Bondye di l, ou wè tè sa a kote ou kouche a, mwen ap ba ou l ak tout pitit pitit ou yo. Bondye pa nan manti. Bondye pa janm bay manti. Se nou menm ki mantè, se nou menm ki konn bay manti. Bondye di Jakòb ke li ap ba li tè a pou li ak tout pitit pitit li yo. Se pa pitit pitit pa lespri, sa se malkonpreyansyon lòm. Pitit pitit vle di ke men menm, mwen mete jèm pa m nan yon fi, li fè yon pitit pou mwen. Pitit sa mete jèm pa l nan yon fi, li fè pitit pou li. E pitit pitit sa fè pitit menm jan. Ale nèt, se sa pitit pitit vle di. Se pa pitit pitit pa lespri. Sa se malkonpreyansyon de pwofesi ke Bondye te bay Abram ak Jakòb la. Li pwomèt yo se pitit ki soti nan ren yo menm. Li te di Abraram, se pa pitit deyò non. Se pa Ismayèl avèk lòt pitit yo non. Se pitit Sara, pitit madan marye pa ou menm, pitit pitit pa ou menm. Se pa pitit deyò e li pa pitit ou sèvant ki lakay ou non pli. Menm si pitit sèvant sa a, se pitit Abraram nan lespri, ki vle di ke li renmen Bondye, ki vle di ke li mache selon pawòl Bondye. Menm si pitit sèvant Abraram yo mache selon pawòl Bondye, se pa avèk yo menm ke Bondye fè pwomèt la. E sa l te di Abraram? Li fè l avèk pitit ki ap soti nan ren Abraram menm, pitit madan marye l, pitit Sara menm, e se sa ke nou te wè, li te kite Ismayèl atè, li te kite pitit sèvant Abraram yo atè. Li pase pwomès la avèk Izarak. Izarak pase l avèk Jakòb. Bondye pwomèt Jakòb se pitit pitit pa l yo menm, pitit pitit ki soti nan ren l menm, se pa pitit pitit pa Lespri. Sa se mansonj lòm. Vèsè 14, Pitit pitit ou yo pral menm kantite ak grenn pousyè ki sou latè. Bondye pwomèt ke gen dè milya dè pitit ki ap pitit pitit Jakòb. Dè milya, wi, paske li di, Yo ap tankou grenn pousyè. Eben, si w kapab konte grenn pousyè, ou ap wè ke grenn pousyè depase milyon. Yo nan milya, dè milya e milya. Ebyen, lè w nan milya, ou nan plizyè nasyon. Gen plizyè nasyon ki soti nan Jakòb, tout pitit pitit Jakòb ki soti nan ren Jakòb menm. Se pwomès sa a ke Bondye te fè avèk Jakòb. Vèsè 14 ankò, Pitit pitit ou yo pral menm kantite ak grenn pousyè ki sou latè. Yo pral gaye nan tout direksyon, lès, lwès, nò, sid. Jounen jodi a, pitit Jakòb yo, nou gaye nan tout direksyon. Pwofesi sa a akonpli deja. Nou nan tout nasyon. Nou nan tout wayòm o lemonn. Gen pitit Jakòb ki Lafrans, pitit Jakòb ki Kanada, ki Afrik de Sid. Gen pitit Jakòb ki Papa New Guinea. Gen pitit Jakòb ki Lachin. E gen anpil pitit pitit Jakòb ki anndan Ayiti tou. Sa yo se pwofesi ki akonpli. Sa yo se pawòl Bondye menm. Vèsè 14 kontinye, Yo pral gaye nan tout direksyon, lès, lwès, nò, sid, ou menm ak tout pitit pitit ou yo, nou pral tounen yon benediksyon pou tout moun ki sou latè. E se pwofesi sa a ke nou ap viv jounen jodi a. Nou gaye toupatou nan latè a, e jounen jodi a, Bondye kòmanse reveye nou. Li kòmanse vide Lespri l sou nou. Kisa Lespri Bondye ye? Lespri Bondye se Lespri sa a ki fè w vin jwenn verite a. Bondye kòmanse vide verite a nan nou. E nou menm, tout kote ke nou ye, pandan Lespri Bondye ap manifeste nan nou, pandan verite a ap manifeste nan nou, nou ap pataje pawòl sa a avèk tout moun ki alantou de nou. Tout kote nou ap viv, kote nou ye nan Larisi a, pandan Lesentespri Bondye ap reveye nou, nou menm nou ap pale pawòl la avèk moun ki ap viv pami nou yo. Pandan nou ap aprann, yo menm yo ap aprann tou. Pandan nou ap reveye, anpil nan yo ap vin aprann verite a tou. Konsa, nou yo ap jwenn benediksyon tou akoz de pitit Jakòb yo ki ap viv pami yo. Sa a se pawòl Bondye, sa a se pwofesi ke Bondye te bay Jakòb. Vèsè 15. Pa bliye, M ap toujou la avèk ou, M ap voye je sou ou kote ou pase, m ap fè ou tounen nan peyi sa a, paske mwen p ap lage ou san m pa fè tout sa mwen sot di ou la a. Bondye di Jakòb ke li ap avèk li. Li di l Imanyèl. Poukisa ke mwen di sa? Paske Imanyèl, se sa ki non Mesi a. E Imanyèl vle di Bondye avèk ou. Bondye avèk nou. Li voye pwofèt li a, ki rele Imanyèl la, pou li fè nou sonje pwomès ke li te fè Abraram nan, pwomès ke li te fè Izarak ak Jakòb la, ke li ap avèk nou pou jistan tout pwofesi yo akonpli nèt, pou jistan wayòm ni an, pou jistan Izrayèl etabli sou tè a nèt. Vèsè 16. Jakòb leve dòmi an, leve nan dòmi an, li di, Wè pa wè, Kreyatè a isit la! Mwen pa t konn sa. Jakòb di ke kote li fè rèv la, se la a ke Kreyatè a ye menm. E, an nou kontinye, vèsè 17. Misye vin pè, li di, isit la se yon kote pou moun respekte, se pa lòt bagay, isit la se kay Bondye ak pòt syèl la. Jakòb deklare tè kote li te fè rèv la, tè sa a se kay Bondye, tè sa a se pòt Bondye, se pòt syèl la. Se yon pakèt bagay li di la. Li di ke tè kote ke li te fè rèv la, se yon tè ki beni anpil. Paske Bondye la. Paske pòt syèl la la, se pa nenpòt tè ke li ye. Vèsè 18, Jakòb leve byen bonè, li pran wòch li te fè sèvi l zòrye a, li plante l tankou yon bon tè, yon bon tè. Li vide lwil sou li pou l mete l apa pou Bondye. Enben, Jakòb te bati yon lotèl la. Li rele kote sa a Bètèl. Bètèl ankò vle di kay Bondye. Li rele tè sa a kay Bondye. Poukisa? Paske Bondye la. Pòt syèl la la. Vèsè 19 kontinye, Jakòb fè yon pwomès bay Kreyatè a, li di, Si Bondye toujou kanpe avèk mwen, si li voye je sou mwen nan tout vwayaj sa m ap fè a, si li ban m manje pou m manje ak rad pou m met sou mwen, si li fè m tounen ak kè poze lakay papa m, Kreyatè a va Bondye m vre. Wòch sa a mwen plante nan tè tankou bon lan va sèvi kay pou Bondye. Jakòb pwomèt Bondye, li di si Bondye avè m, si li sèvi m yon Bondye vre, wòch sa a se li menm ki ap kay Bondye. Se li menm, se la, kisa sa vle di? Sa vle di ke se la ke kay Bondye pral fèt, tanp Bondye pral fèt sou tè a. E Jakòb di li ap bay Bondye ou dizyèm nan tout sa ke Bondye ba li. Sa vle di li ap bay Bondye ladim. Se pa lajan non ladim ye, nou aprann pli devan. Ladim se sa tè a rekòlte. Ladim se yon dizyèm nan tout bèt ke nou ap grandi yo, nan tout lwil ke tè a pwodwi. Se sa ki ladim. Jakòb te deklare ke li ap bay ou dizyèm nan tout sa Bondye ba li, li ap bay Bondye ladim. Se pa lajan non, mwen di sa paske mwen pa vle nou kontinye ap bay pastè yo lajan pou ladim. Lajan pa ladim. Ladim se manje. Manje pou Levi yo, pitit Bondye ki ap fè sèvis pou li yo kapab manje, avèk pou moun ki san papa yo, pou anfan ki san papa yo, pou fanm ki san mari yo, pou moun ki nan povrete yo, se sa ladim ye, pou moun sa yo jwenn manje. Enben, nou sot li pasaj la, nou sot wè rèv ke Bondye te bay Jakòb. Nou te wè kote ke tè, kote Jakòb te fè rèv la, li di se la menm ke kay Bondye a ap ye. Ki kote Jakòb te ye? Li te sou yon mòn, nou wè nan lòt pasaj, ki rele Moriah. Li rele zòn sa Bètèl, li rele l kay Bondye. E se sou mòn Moriah ke David te wè Bondye tou. E pa bon vizaj Bondye non, men Bondye te vin pale avè l sou mòn Moriah tou. David te bati yon lotèl pou Bondye sou mòn sa tou. Abraram te wè Bondye